l ap byen viv paske moun nan pa nwi n. Gen moun ki oze rele sa nwi. Men mwen menm kisa m te ka di? Yon relasyon, patnè lan toujou vle li santi ke li gen libète l. Li vle santi ke li pa nan prizon. Ok? Li toujou vle santi kòmsi li endepandan, li pa vrèman kòmsi vin mare pye l kote ke li vin nan yon relasyon kote li gen yon minòt nan men l. M panse ke si n ap pran nan yon echantiyon de 100 pèsòn, n ap jwenn omwen 80 pousan moun, fi e gason, kapab pran bò pa m nan ki vle ke lè yo nan yon relasyon, yo santi yo gen libète nan relasyon an. Yo pa vle ke patnè lan fè jalouzi pou yo, yo pa vle kòmsi yo vin santi ke yo prive de tout bagay. M panse ke yon relasyon kòmsi kote moun nan pa mare pou yo Dave, so sa kapab byen mache. E pou mwen menm, so, se pou mwen menm, e èske m kapab di kategorikman se fo? Paske m panse ke nan yon relasyon ke, si pa gen jalouzi, se kòmsi ou gen yon plant, ou pa gen dlo pou awoze plant sa. Paske, a chak ke nèg lan, se kòmsi ou renmen manman ou, ann pran egzanp, ou renmen manman ou ke ou kapab asepte e manman w fè nenpòt bagay ke ou pap fache. Ou kapab asepte yon sè w fè nenpòt bagay ou pap fache. Non, se fo. Paske si ou renmen moun nan Prince Kelo, si ou vrèman gen lanmou pou moun nan, ou pap janm asepte ke moun sa fè nenpòt bagay devan zye w. Paske lanmou, menm Bondye nan syèl la, li jalou. So, m panse ke sa mwen menm, mwen pap vrèman asepte avè l ke yon relasyon yon moun pral di nan yon relasyon ke Men, ki pa gen, Dave, ki pa Dave, gen. Dave, pa bliye sa w ap di, ou di menm Bondye nan syèl la jalou. Men, lè w di jalouzi an, jalouzi an pa di ke prive w de tout bagay, hein. Non, tande, tande Prince Kelo. E ou fenk sot di la ke moun nan bezwen libète l. Libète l. So, sa pa vle di ke yon moun ki ap fè jalouzi pou madanm ni ou mennaj li, sa pa vle di ke li pa lib, li pa gen libète l. Men, yon moun ke ou gen mennaj ou, li soti kenpòt lè l vle, ou gen madanm ou, li soti, so, kenpòt lè l vle, e mari ou soti kenpòt lè l vle, so, ou s'en fout, je m'en fous, I don't care. M panse ke relasyon sa, Prince Kelo, pa vrèman gen yon lanmou. Paske jalouzi an, pou mwen menm, se kòmsi yon galon dlo, yon galon dlo ke a chak fwa ke ou just, w ap fè jalouzi pou moun nan, se yon fason ki pou grandi lanmou. Pa bliye sa w ap di non, Dave. Pa bliye sa w ap di. Nou kapab, oditè, oditris yo kapab toujou bay pwendvi yo sou sijè sa. Nou kapab ekri anba live lan, so pou nou bay pwendvi nou sou sijè sa. Wè, e m panse ke se yon fason ke pou kapab grandi lanmou. A chak fwa ke ou fè jalouzi pou madanm ou, e nou kapab fè yon ti fache, e m panse se yon fason lè ke nou fin nou rekonsilye, m panse ke apre sa ap gen pi bèl lanmou, ap gen pi bèl love lan. So, yon relasyon san jalouzi, Men Dave, mwen menm, Dave, mwen menm m pa dakò avè w. M pa dakò avè w, Dave. Je monte pas à bord. Dave, m pa dakò avè w, paske m panse ke yon koup kapab pi byen viv si kòmsi nan relasyon kote ke m fè madanm mwen konfyans, li fè m konfyans, epi, paske fò m di w Dave, fò m di w Dave, gen gason. Pandan, eskize, eskize, pandan ke w ap di sa, gen anpil nèg, gen anpil nèg ke madanm yo fè konfyans, epi, so, y ap twonpe madanm yo deyò a. Paske y ap twonpe madanm yo deyò a, men si pa egzanp ke madanm sa, e si nèg lan te renmen l vrèman, so, ou pa ta fè egzakteman sa madanm ou pa renmen. Èske ou konprann sa m vle di w lan? Ou pa ta fè egzakteman sa madanm ou pa renmen. Men èske se paske nèg lan oubyen fi an fè sa ke patnè lan pa renmen ki fè l fè jalouzi? Alò fò m di w Dave, gen moun ou sòti pandan w t ap antre nan kay la, ou fè yon ti kanpe dèyè pòt lan, epi jounen swa sa a ou p ap dòmi anndan an non, tèlman n kòmanse bay pwoblèm. Non, gen nèg se mès lan yo gen menm. So, se mès lan yo gen. M panse ke Prince Kelo, sa m p ap totalman dakò avè w. Paske yon relasyon san jalouzi, e li enpòtan pou fi an konnen kisa nèg lan ap regle, li enpòtan pou nèg lan konnen kisa fi an ap regle. Paske imajine w ke yon. Ou di li enpòtan si toutfwa ke w ap kondwi pa egzanp, e telefòn ou sone epi fi an rele w, l pa jwenn ou, lè w vini nan kay la fò l met men nan lestomak ou tou. M pa di sa, men m pa di pou l mete men nan lestomak li, men. fòk ou ka bay eksplikasyon ki sa w t ap regle. Ki sa ke ou t ap fè, ki rezon, ki rezon, le problème. Voilà, voilà, non, voilà le problème. Men sa ki kraze relasyon an. Men sa ki kraze relasyon an, se kesyon kòm se tout ti detay pou ap esplike an. Wi, fòk ou esplike. Non, men lè ou vin pèdi libète w, Dave. Lè ou pèdi libète w, brother. Tande, so, libète an ki sa li ye? Libète an se jis respekte dwa w. Respekte dwa w. Bon, nou gen Willens Coriolan ki di full liberty. Bon, se libète an prèske non, se respekte dwa w. Ou respekte dwa w, se la. Libète an se pa jis fè sa w vle. Se pa jis chwazi fè sa w vle ou pale de libète. Tande, Dave, tande, tande, ban m yon segond, ban m yon segond. Si w nan yon relasyon, se ou te anbake, fò w konnen w nan yon relasyon ou pa ka fè sa w vle. Men lè w pa ka fè sa w vle an tou, men fò w pa pèdi dwa, kòmsi m te kapab di, dwa pa w lan. Paske pa bliye Dave, avan ke w te rankontre fi an, ou te yon moun avan. Avan fi an te rankontre w, li te yon moun avan tou. Kòmsi fi an oubyen gason an pa ka vle nan relasyon an, si fi an mete yon, kòman m te ka di sa, yon chemiz vè, pou nèg lan tiyase fò l ba l, fò l ba l kòmsi esplikasyon poukisa se li l mete. Non, hey, it's not fair, man. So, ou gen madanm ou, ou soti, ou rantre lakay ou, ou gon sant pafen fis ou. Ke fi an, so se pa pafen madanm ou, so ou sipoze bay esplikasyon. Non, bon, se nòmal. Non, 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 la, Dave, la m ka dakò. Si m gen yon sant pafen fi sou mwen, Ki kote ou jwenn li? M ka bay esplikasyon. Ou ka mande m, m bay esplikasyon. Men lè m bay esplikasyon an tou, fò jalouzi a pa rive twò lwen tou pou pa, kòmsi pou esplikasyon m nan, ou pa kwè ladann tou. Men sa pral depan de fason ke il faut savoir comment faire, jis kòman ke pou eksplike l. Men si pa egzanp ou mal bay esplikasyon an, w ap mamote ou pa, se nòmal fi an kapab gen dwa pou l enève, paske ou konnen fi an ke li pa kòm fasil pou l jere emosyon li. E m panse ke gen yon fason ke ou kapab eksplike l pou bay verite a. Il suffit ke ou bay verite a, m panse ke p ap gen kòm so a sòti de la ke l ap konprann ou. L ap konprann ou. Alò, fò m di w, Dave, Dave, ou konnen ke gen gason ou ankò.